Plent ke 20 gouvènè repibliken depoze kont pwogram imanitè Prezidan Joe Biden akòde a 4 peyi, Nikaragwa, Kiba, Ayiti, Venezuela, kreye yon panik nan kominote ayisyèn nan. VOA Kreyòl te pale avèk Richard Champagne, yon avoka, Doktè Gérald Gabot, responsab IFSI, yo te di nou kòman yo te aprann nouvèl sila. Premye di w ke mwen aprann nouvèl la, menm jan avèk la majorite de moun pran nouvèl la, se atravè rezo sosyo yo, kote mwen vin wè ke Miami Herald, diferan jounal, ebyen yo fè mansyon de plent sa. Se yon gwo, gwo kou ke nou kapab di ki pòte avèk popilasyon an jeneral. Telefòn t ap sonnen toupatou depi nouvèl depozisyon plent 20 gouvènè repibliken pou kontrekare pwogram imanitè Prezidan Joe Biden nan te gaye nan laprès jou mèkredi 25 janvye 2023 a. Panik lan tèlman ale lwen, kesyon t ap poze tribò e pabò, èske konpatriyòt ayisyen yo dwe kontinye aplike pou fanmi yo? Tout moun, nenpòt moun ki nan pwosesis la kounye a, pa gen okenn rezon pou yo pa kontinye avèk pwosesis la. Paske lefèt ke yon moun depoze yon plent pa vrèman vle di ke obligatwaman a 100 pou 100 ke moun nan ap genyen. Paske nenpòt moun ka bay diferan rezon legal pou yo kapab stope yon aksyon. Bon, pwen ki egziste an, se ke si yon moun ou deja nan pwosesis lan, kontinye avèk pwosesis lan, pa tarde, fè travay arachepye ou kapab jwenn tout dokiman ou kapab fè afin ou kapab finalize premye step nan pwosesis la. Avoka Richard Champagne avanse pou l di, ak moun k ap viv nan eta k ap dirije pa gouvènè repibliken yo, nou pa bezwen gen kè sote, paske dosye imigrasyon se zafè gouvènman federal. Pa koute rimè k ap fè nou kwè, akoz n ap viv nan eta k ap dirije pa yon gouvènè repibliken, ke dosye nou an ap pran tan nan imigrasyon. Si ta gen yon Ayisyen ki ta rete nan youn nan eta sa yo, ke l te Texas, ke l te Alabama, ke l te Arkansas, ke l te Florida, ke l te Kansas, pe enpòt sa ke gouvènè sa yo fè, aplikasyon se yon aplikasyon federal ke l ye, yo p ap deal avèk leta. Domèn imigrasyon se yon domèn ki purman eksklizif a federal la. State, eta pa ka rantre nan bagay konsa. Ok? Donk, ki vle di ke si ke kounye la, yon moun enterese pou aplike pou yon fanmi, e moun nan se yon moun ki kalifye, ki elijib, ok, ki kapab petisyone pou moun sa, ki kapab sponsor moun sa, m pa panse moun sa ta sipoze enkyè de sa gouvènè peyi an fè, de sa, you know, ke l te Florida, ke l te Arkansas, ke l te Iowa. Anpil konpatriyòt ayisyen ap eseye aplike pou fanmi yo nan pwogram imanitè sa a avan ke yon desizyon ta pran nan tribinal Texas. Erlich Torrelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik.